pa bezwen wè l ankò. Kounye a kokwatwon espire nan men m pa fè yon monnen. 3 dola bon pou lakay. Alo Zo. Yo mafya. M pa ka tande moun sa non menn. Talè, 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 m poko ka tande w Zo. Alo. A k ap fèt mafya? 3 dola m gen pou ou apa. Ah, li pa ka 3 dola mesye. N ap kraze biznis lan nan men kòman 3 dola? Vin voye kote w foto koko a ba ou. Ti manzè gentan griyen. Ou gentan wè tout bagay. Ou pral voye 3 dola ban mwen? Non mafya. Ban m kòb mwen. Ah ah! E vre! Byen, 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 m ap voye l. Ou konnen fò m desann, fò m retire, fò m sot sou apèl lan. Zo, si w pa ban m 3 dola, m ap ba w pèp wi. Klè! Ale. An bon ok. Klè. Klè. Ok. Bon, Zo w ap peye m wi papa. Zo m ap voye l monchè. An bon ok, se yon biznis m genyen krezi. E 3 dola w di w ap ban mwen. Biznis rete biznis frè m. An bon ok frè m. Men ni. 3 dola. Ou pa ban m 3 dola sa m moute pèp, m moute la m ban pèp la m di w achte nan men m ou pa peye m. Klè! Mesye m serye. An bon ok mafya ou mèt ale men. 3 dola. M ap tann 3 dola a men. 3 dola wi. Respè. Alo. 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 Poze Izo.